Fiston, kòman fè figi w ale konsa nan kay la? Komedyè an, se pa yon bagay ki dwòl non. 5 an mizè, 5 an kalamite sa yo cheri, m pap janm bliye yo. L ap fò e difisil pou m konn moun ki renmen m nan. M konnen ke li te lè li te tan pou m te gen yon moun tankou w. Ou van men. Èske w pa ret sou yon plas anba sa mwen menm? Mwen sou kouche m ap vini, m pral achte yon bagay deyò a. M p ap rete non. Dakò manman? Ay! Way! Men sa k pase manman? Di m non, sa k pase? Fè m konprann, m pa konprann sa m wè a. Pale avè m non, pale avè m non, fè m konprann sa k ap pase a non. An la mwen fon ti rito, mwen fon vire deyò a, m di m al achte yon bagay, epi mwen vin wè eta bagay sa m ap gade nan vye ti chanm mwen an la ankò. Yo yon chen moun ou ye baz. Chen moun ou ye men. Yo pito pito m. Yo kite fucking chanm ou a madanm ou tande nou. Chen moun ou ye baz. Antoulèka cheri, m byen kontan. Franchman. M ap tann sèlman pou nou rankontre, ou konprann sa m vle di la? An pasan bebe, trè entèlijan cheri. M renmen sa wi. Malgre tout taktik mwen jwe, ou gentan sou men w. M vrèman apresye sa. Sa vle di ou pa kite m redi. Ya chouchou, oh chouchou, m te gentan sou menm wi. Depi sou jan m wè w, ou t ap jwi dwèt ou a chouchou. Pa sèl si m pa ta gason. Sèl si m pa ta gason chouchou. Oh waw. Mwen renmen sa anpil pou jan w ta ban m nimewo sa. Ou jwe tout taktik pou ban m yon nimewo konsa. Imajine w bebe pou mwen mwen menm ki kanpe anfas ou n ap pale cheri. Pale de tou e de ou. Wow! M ap tann, m pa konnen se ou m ap tann kounya repons ou sèlman. M ap fè tout mwayen posib pou n rankontre. Dakò manmi? M kontan anpil wi. Je t'aime manmi. Je t'aime aussi papi chéri. Manmi, sa k pase menm? Di m. Dave arèt, pa manyen m. Poukisa ui? Sa di sa m wè a la, ou pa ka esplike m sa k te pase a la? M fon ti geto la manmi, hein, la mwen fon ti geto epi m vini jwenn ou. Men ou menm ou te ka fache tou. Ou fin pale? Fò w ka eseye konprann sa. E konsa, jan w sot reyaji an la, konsa pou w te reyaji? Men ou ye madanm mwen. Fò w ka eseye konprann. Se paske w pa fè m konfyans. Ou pran m pou yon move moun. Se pa de kesyon pa fè w konfyans, ok? Baby, tande, mwen ban m di w, se pa de kesyon pa fè w konfyans. Pa gen yon nèg nan pozisyon l vin wè w la, epi m tande bri manmi, kisa k te pwouve m? Paske w pa fè m konfyans, baby. Manmi, ou ka eseye konprann mwen, pa vre? Mete w nan plas mwen pou w wè cheri. Ou ta vin parèt la pandan w ap antre nan chanm mwen konsa, ou tande yon bri k ap fèt a yon fi, kòman w t ap reyaji? Ou ka eseye konprann sa manman. Mwen menm, m pa t ap fè sa m wè w sot fè a la. Sa w sot fè la a, ki jan l rele? Alò, s on sèvis m te mande ti nèg la. Epi, ou menm tou w fè yon erè. M vin la, ou pa menm prezante m. Yo, ok cheri, so m mande w eskiz. Paske w konprann, bagay se domèn lanmou ye. Sa ka rive, m ka eseye konprann. Men ou pa gen moun ki pa t ap reyaji konsa. M mande w eskiz la. Men, stop. Gen bagay m t al achte tou, m wè sa m t al achte. Sa m t al achte. Dakò. Dakò mon amour, pase bòn joune. Dakò mon amour. Mèsi. menm sa m gen la mesye ba l bag la vre mesye. E m damou fi an e fi an damou m tou. Reziye m. Mesye Dodo. Mesye MK. Sa fè kèk tan ke nou pa planifye sou afè pwojè ke nou genyen pou antrepriz yo. Sa fè kèk tan vre wi. Men ou konnen, apre de tan, nou vin pa twò wè. Ou konprann? Men m konnen ke pandan ti tan an la, m ka plase kèk mo. Bon, se byen. E pi gran biznis ke mwen te panse ke m te ka mete sou Dèlma a, se te yon biznis pou m fè pafen. Alò, mwen gen pou m kontakte DG a pou m wè kisa k ap genyen. Paske gen yon tèren alantou an ki gen anviwon, m te kapab di yon 2 yon 3 santèn de vetivè sou li, m panse si nou manyen branch sa l ap ankò pi nòmal pou nou. Bonsoir. Bonsoir madame. Kòman ou ye mesye? Trè byen wi, e ou menm? Anfòm wi. M kapab ede w? Ah wi, yon ti lè m te bezwen wi. Yon ti lè. Inè 32. Ok, mèsi. Dakò. Mesye, dat m ap tann fi sa la menm. Eskize wi madam. Ou ka ban mwen kèlke minit? Alò, pa twòp. Ou konnen se yon moun m ap tann la, li mete m kanpe sa fè m rete. Ok, menm ke pa anpil, kèlke. Ok, m ap tann. An pasan fòk m felisite w wi, ou vrèman bèl. Mèsi. Pa de kwa. Nan zòn nou abite? Se sa w te anvi di m nan? Se jis yon kesyon, silteplè, ou ka reponn mwen? Ah wi. Men alò, se pa la non. M rete pi ba toujou. Ah, ok. Bon, kòman m te ka di, jodi a yon jou chans mwen. Dodo m genlè te fè rèv lan wi, m santi sa. Alò m ka di, petèt ke Bondye voye yon zanj vin mande m yon ti lè. Whitney pitit humm sa w gen wap vin bèl konsa manman. Fòt granmoun pitit, m genlè pral mouri. Ah an pasan pitit m byen kontan wè w la m gon zen pou ou. Ki zen sa manman? M poko menm di w ton zenyèz ou menm wap kite. Ou konnen depi e ti zen yo fò n jere sa. An pasan banm di w pitit ou pa konn Dave ti gason nan bar la. Depi lè w tap di m zen an m gentan sispèk wi. Ok cheri ok. Ay m konnen Dave sa kap domine w. Ou toujou sou men w. Pitit nèg sa gon jan spesyal nan kè m la. Ah bon? M pa menm bezwen fin di w sè m. Pitit nan lavi m sa gon jan l manyen m. Waw. Konn tande spesyal premye fwa m wè yon ti gason. Ah ben ou genlè kè m ou bezwen fè grenn la. Deja grenn sè m. Paske m poko fin ba w zen. Nan plato m vin mete la. Nèg sa gon jan l manyen m, peze kou m. Oh pitit. Fò w evite fè bagay sa yo tou wi. Ki bagay evite a? Se lavi wi bagay sa yo ye. Ban m di w yon pawòl Beri. Èske w kwè nèg sa renmen w? Je m'en fiche. Depi l ap kraze w se byen. Bon m renmen l. Tèt chaje. M renmen nèg la. Mwen pou di w pitit, e la pou ta wè pitit pou wè sa. Talè, lè nèg sa ap vin lakay ou, ou pa gade si yo pa voye l ak kèk zonbi? Sa pitit sa ap pale la? Genlè zonbifye. Zonbifye? Ou pa konn bey ou? Tèt chaje. Pito m te ou wi pitit. Si m te tankou piwèt sa yo pitit, e sa m bliye m pa t ap fè non. Sa bon jan l peze kou m pitit li ban m yon bat chat. Premye fwa m santi m nan mond sa m ap viv. Mwen nan plas mwen pou ta ye sè m pou wè sa m ap di w la. Oh manman. M gen la ap degaje m tou cheri m al jere yon ti grenn dola tou paske m pap dakò chak jou wap vin met nan lavi m la epi mwen m pa ka di anyen non. Oh. Mwen sa cheri, m wè chak tap nèg sa ban mwen. Ha. Tap tou wi. Anvi vin sou tè. Jan w tande a sè. Hein, nèg sa genlè espesyal vre pou ou. Oh, bon m di w espesyal pitit. Si jan wap rakonte m bagay sa yo la. Waw. Nèg la pran kè m. Pran l. Pitit. Èske l pa gen lòt fanm? Sa w ap mande m la? Sa di w pa bezwen konn sa yo? M pa bezwen konn anyen. Enben, antouka. Mwen menm m la pou m pran zen. Mwen menm m konnen m pa gen zen pou m ba nou, anyen ki kòmsi m te ka di ki espesyal tou m ta pataje ansanm avè w. Ou konnen mwen m la pou m pran zen. E lè m gen news pa m nan tou cheri, ou konnen m ap ba ou l tou. E sa m konnen sè m. Pitit o. Alò, m gen yon telefòn wi men li pa pou mwen sèl. Ki rezon sa menm fè ensiste? Ah, eskize cheri. Le CLG. Eskize, mwen pa tout menm. Bonswa mesye MKS. Oh! Mesye LJ, kòman w ye frè pa m? Ah ou konnen, m la m poze. M pa ta pran w wi. Bon. Mwen avèk mesye Dodo fèt sou non la. Vrèman? Wi. Sa k pase menm? Pale avè m non. Rezon ki fè m rele w la, se paske m gen bagay ekstrèm ijan pou m pale avè w. Wi frè m. Ou konnen antrepriz mwen an deja sirchaje epi gen de moun ki vle pase m. De moun ki ou te vle pase m? Se moun ki gen konpetans. Ou konnen ke sa se Bon. E de moun sa yo ki filyè yo menm? Se yo menm ki travay pou fè resèt la. Resèt konsènan afè pafen an. Alo? Wi, alo? Wi. Mesye MK? Wi, mwen la, mwen la, mesye LG. Moun sa yo enpòtan pou mwen anpil. Si m pase w yo, men w t ap peye yo avèk 2000 dola. Oh, 2000 dola. Bon, etandone ke moun sa yo deja jan ke w ap di m nan, depi yo nan antrepriz ou, se moun ki kalifye. Ou konprann? E m pa menm kwè ke m ap bezwen CV pou yo. Eskize wi cheri. M pa menm kwè ke m ap bezwen CV pou yo. Jeneralman, m gentan konnen ke se de moun ki kalifye. Men, 2000 dola ameriken ke ou di m, m santi ke, m santi ke to a anpe parèt wo menn. Menm si se moun ki sa fè gen tèt. E m konnen sa gen tèt. Yo pa. Bon, ok. E sa ki nesesè, pa gen pwoblèm. Alò, n ap plase yon randevou, w ap vin ansanm avèk yo. Epi, m ap gade yo, epi m ap ba yo yon de twa resèt. Paske ou konnen ke nou gen yon lòt travay ke nou pral ouvri sou Dèlma a. M ap ba yo de twa resèt sou pafen, depi yo kalifye, jisteman m ap peye yo a 2000 dola ameriken. Ok, ou konnen ke m gen anpil boulot pou m al fè, n a pale aprè. Enben ok, m ap alète madanm mwen sa dabò epi pou m ka eseye sa. Pase sa k tonbe. Dakò frè m. Tchaw. Ok. Pandan n sou sa wi. Pandan n sou LG epi LG rele. Alo, mesye. Wi, madam. kapab ba w nimewo w telefòn? Wi. Ou konnen telefòn nan pa pou mwen sèlman. Se sa ki fè talè a m t ap fè ti efò. Bon. Pa gen pwoblèm. Ou kapab ban mwen. Ou kapab rele m espas 5 è. 5 è. Nan lè sa a, w ap jwenn mwen, men aprè n ap pale epi pa. AM oubyen PM? PM! Bon, m pa konnen, m oblije mande. Pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi anpil. Se ou pou m di mèsi. Kòman? Ban m yon ti lè ankò, silvouplè. Bon, apèn 1 è 55. Byen dakò, mèsi. Dakò.